Ou wè konsèy sa pou jèn fanm mwen yo. Poukisa? Si nou vle na tande l, Bondye fè e dènye konsèy m ap ba nou paske m pa ret avèk nou. Depi w se yon jèn fanm, depi w wè w leve, manman w ap goumen avèk lavi, l ap achte bagay moun yo kredi, papa w menm a yon vye bwa bouwèt nan men n, tout nan lari a, l ap goumen, l ap gade kòman l kapab fè edikasyon w. Wè mwen, m pa t ap pale nan bagay sa yo non, paske m konnen redisman pa dous. Anvan pou yon papa, yon manman fè edikasyon pitit li, se pa bagay ki fasil. W ap wè se pa tout moun ki jwenn chans sa yo pou manman w, papa w leve w byen pou l fè edikasyon w. Konsèy pa m pou nou, depi manman w, papa w goumen pou l fè edikasyon w, li mete w lekòl, konsèy pa m pou ou, pa pran nèg k ap bwè kleren. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Alò yon jèn fanm, ou pa ta wont manman w a papa w fin fè edikasyon w pa wè w pa tande, pou ta wè se nèg k ap mache bwè kleren ou ta al pran? Si nou vle na tande m wi.